Tout moun bonswa, m espere ke nou anfòm gras a Dye. E sa fè lontan nou pa pale, bon nou ka wè nan chanèl la. Depi avan yè nou gen patisipasyon espesyal de Nathalie Servil ki se madanm nou. Kote ki li ap antre lakay nou pou li ba pale ap fon ti pale avèk nou sou sijè de timoun nou yo. Kan nou konnen nan peryòd ke n ap viv la, peryòd kwarantèn la, kote ke nou te kapab bliye timoun yo, sepandan ke li menm li panse avèk nou. Kote ke l ap pote bon konsèy pou nou, l ap pote bòn edikasyon biblik, edikasyon familyal, kote ke n ap kapab pataje avèk timoun yo, n ap kapab chita pale avè yo, selon konsèy biblik, oryantasyon biblik. E nou wè ke aktyèlman nan mond lan, kote ke anpil moun ap fè live, kote ke moun ap di betiz, anpil moun ap fè live, kote ke yo nan diskisyon avèk lòt moun. Epi lè n gade nou wè ke yo gen anpil moun k ap swiv yo. Poukisa nou menm nou pa fè sa nan yon lòt sans? Sètadi n ap fè sa nan yon lòt sans. Olye ke nou itilize tan nou pou nou kapab swiv bagay ki p ap rapòte nou anyen, nou ka toujou swiv live pito oubyen videyo, bay like oubyen pataje oubyen abone chanèl ke nou ka aprann yon bagay chak jou. Pa egzanp, se nou menm ki pou prezante m dout nou. Chak kesyon ke nou genyen, chak yon videyo, nou mete yon videyo sou nèt la, nou dwe kòmante videyo a, epi mwen menm selon kòmantè la, m ap gentan wè ki dout ki genyen, m ap pote plis enfòmasyon pou nou. Men si nou pa pataje, si nou pa abone a chanèl la, nou p ap konnen lè yon nouvo videyo tonbe. Konsa tou, nou p ap ka konnen ki demand ki genyen. Se poutèt sa mwen mande nou abone a chanèl yo, like videyo yo, epi pataje yo. Konsa, n ap gen plis moun k ap oryante, epi n ap gen plis moun ki kapab rekòmande chanèl la plis. Mèsi anpil. M swete nou pase yon bòn fen jounen.